Mesdames, Messieurs, bonsoir. Ici Jacquelin Belizaire. E jodi a se dimanch 27 fevriye 2022. Nou kontan avè w, tankou nou te di w n ap dekrete la pèmanans nan okazyon gè sa ki gen an Ikrèn avèk atak kontinyèl ke Larisi ap fè nan peyi Ikrèn. Nan moman n ap pale la, kout wòkèt kontinye, obi, misil ap tonbe sou vil Kyèv, men vil Kyèv toujou kenbe. Gen plizyè rimè k ap sikile, men rimè yo pa ka konfime ke Larisi ta pran Kyèv e Pentagòn soti yon nòt pou fè konnen ke ebyen yo pa gen enfòmasyon, yo pa gen prèv ki ta di ke vil Kyèv, kapital peyi a, ta tonbe. Men, n ap kòmanse avèk dènye devlopman pou ou nan kad pwogram sa, nan kad gè sa. Se dabò 2 otorite, 2 pèsonalite wo plase an Ewòp ki sot pran lapawòl. Se dabò Ursula von der Leyen, ki se prezidan komisyon ewopeyèn nan, epi avèk Josep Borrell, ki se chèf diplomasi ewopeyèn nan. Yo sot pran lapawòl la, men yo tou lè 2 kenbe menm langaj. Dabò, yo di ke non sèlman y ap kontinye pran sanksyon kont Larisi, men pa sèlman Larisi, men y ap pran sanksyon tou kont tout rejim ki asosye e ki favorize gwo devlopman sa a, notamman ekip Lukashenko a epi Belarus, yo di y ap pran sanksyon kont yo. Komisyon Ewopeyèn nan di kon a ke s on gè ke san parèy, notamman Ursula von der Leyen, ki li menm di s on gè ke yo poko janm wè, ki ap rive la an Ewòp, yo di yon lòt fwa ankò, depi 1945, enben, lagè retounen an Ewòp. Premyèman, yo gon fòmil ke y ap itilize pou lè refijye, paske refijye yo ap kite, ap deplase kite Ikrèn an gran nonb, e daprè enfòmasyon ki soti menm an Ikrèn, tout moun gen dwa, tout, pa egzanp, fi yo gen dwa ale, e gason ki pa gen, ki anba 18 an, ou gen ki anwo 60 an, yo menm, yo gen dwa ale tou, men apre sa, tout moun ap mete nan lagè. E Ursula von der Leyen di konsa ke li salye kouraj pèp ikrenyen an, li salye kouraj tou lame a ki yo menm kanpe tennfas devan lagresè, devan lopresè an palan de Larisi. Epi yo kontinye ap akeyi, yo di w yo ap eseye pote kole avèk plizyè peyi ki gen fwontyè avèk Ikrèn, k ap akeyi refijye yo ki ap rive pa bann e pa pakèt. Mesye Josep Borrell, li menm ki se chèf diplomasi ewopeyèn nan, enben li menm tou l pale nan menm sans sa pou l di ke l wè misil, bonm k ap tonbe, epi li menm tou li wete chapo devan pèp ikrenyen an, devan lame ikrenyèn nan. E li di ke yo pran de desizyon pou yo pote kole avèk Ikrèn, y ap pote ba li karbiran, materyèl, e y ap kontinye pran sanksyon tou kont tout moun ki antre, ki kolabore avèk Larisi nan kesyon. E gen de bagay k ap fèt ke de fason istorik, se ke de peyi tankou Lalmay ki di l ap pote kole avèk Ikrèn, y ap pote zam ba yo, y ap pote minisyon ba yo, y ap pote manje ba yo. Epi, mesye Borrell di ke youn nan bagay ke y ap konbat an Ewòp tou, se les mensonges de la Russie. Gen yon matrakaj medyatik ke Larisi ap fè, yo menm yo vle kontrekare matrakaj medyatik sa, kote ke y ap bay enfòmasyon, des enfòmasyon ki pa ka verifye, e yo menm y ap eseye kontwole kanal enfòmasyon yo pou yo kapab anpeche ke Larisi bay enfòmasyon ki tèt chaje. E donk nou di chanselye alman, an palan de Olaf Scholz, li menm li di ke l pral voye zam ak pwovizyon bay Ikrèn e yo pral aji sou SWIFT la tou. Nou konnen ke SWIFT la se yon lòt gwo koze ankò. Nou t ap wè ke nan mezi, nan sanksyon ke La Mezon Blanch, ebyen Lèzetazini ap pran yo, te kite sa an rezèv. E Lafrans li menm li pwomèt tou pou l voye minisyon. Men youn nan bagay ki fè listwa se ke se la premyè fwa ke Inyon Ewòp dakò pou l voye zam militè bay yon lòt peyi ki an difikilte. E se pa ti zam ke y ap voye, an nou tande byen, yo rele sa zam letal. Sa vle di zam letal la se zam ki ka touye moun. Se pa zam, ti zam piti, se zam ki ka touye moun, an palan de zam letal, letal, pou m ka kenbe vokabilè, vokabilè gwo dirijan. Se konsa tou gen anpil, gen anpil, gen anpil deklarasyon k ap fèt an Ewòp, paske nan moman n ap pale la, nan mwens d'une heure de temps pral gen yon reyinyon avèk minis ewopeyen nan 2 nivo. Premyèman gen minis enteryè, e minis enteryè yo pral chita sou kijan pou yo akeyi refijye yo, epi lòt minis yo se minis afè etranjè pou y ap gade kijan ke yo kapab kontwole Larisi e tout moun k ap finanse yo, y ap pran mezi bankè, nou konnen ke nan bank santral la yo pran mezi kont bank santral e Washington deja pran mezi kont li, n ap gen pou nou retounen sou deklarasyon ki soti nan Washington yo, epi nou konnen ke Polòn li menm deja resevwa 115 mil Ikrenyen. E donk sa vle di ke aprè reyinyon ant minis afè etranjè yo la, pral gen yon lòt deklarasyon k ap soti. Nou sot di ke gen 2 gwo zotobre an Ewòp ki sot pale la, Von der Leyen avèk Josep Borrell, e yo menm yo sot pale la pou yo gade ki jan sitiyasyon an ap evolye e ki yo menm ki pozisyon Lewòp pa rapò ak tout sa k ap pase la an Ikrèn, kote ke jiskaprezan sitiyasyon rete konplike sitou pou Kyèv. Donk lòt pwen ke nou kapab siyale nan kad gè sa k ap fè anpil anpil pwovokasyon, anpil reyaksyon ki gen nan lemonn. An nou fè yon ti mach aryè pou nou di w ke enben gen kouvrefe sou Kyèv jiska lendi, se sa gouvènman deside e yo di w ke nenpòt moun sivil ke yo wè nan lari y ap konsidere l kòm des saboteurs. Donk sa vle di popilasyon an dwe rete lakay li. E pandansetan gen anpil òganizasyon imanitè yo menm k ap eseye pote manje avèk refijye epi moun nan Ikrèn. E lòt pwen ankò, nou konnen ke Kyèv toujou ap reziste pa rapò ak envazyon an. Epi gen reyinyon, m sot di sa deja, reyinyon minis afè etranjè a. Gen prezidan tou, prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky ki li menm, li, daprè yon deklarasyon l fè soti, li menm li dakò pou l fè yon chita tande, men san kondisyon. Chita tande san kondisyon avèk Larisi. Donk, yo ta kapab itilize fwontyè ke yo genyen avèk Belarus la pou yo ta kapab fè chita tande sa. E paske te gon matrakaj medyatik ki ta fèt kòm kwa ke li menm li pa dakò pou l pale a pèsonn. Non. E sa, e deklarasyon ke mesye Zelensky a, prezidan Zelensky fè a, e konfime ke li vle chita pale avèk Larisi, men pa dwe gen kondisyon o preyalab e yo kapab itilize Belarus e pou yo kapab fè chita tande sa. Byen ke Belarus li menm, li nan yon pwoblèm la avèk Inyon Ewopeyèn paske yo kwè ke Belarus li menm se yon peyi ki fasilite tout sa ke Larisi ap fè nan peyi Ikrèn nan. Donk, Pentagòn bò kote pa l, Pentagòn demanti yon nouvèl ki fè konnen Pentagòn se depatman defans Lèzetazini, enben li demanti ke lame amerikèn ta itilize dwòn pou ede Ikrèn. Yo demanti enfòmasyon sa, se Pentagòn ki fè soti kominike a pou l demanti. Gen sekretè deta ameriken an, n ap pale, Antony Blinken li menm, ki fè konnen ke Etazini ap voye asistans imanitè bay Ikrèn, li konfime sa, yo di ke y ap bay Ikrèn yon pakèt asistans imanitè ki ka anviwon 54 milyon dola. Etazini tou menase pou l pran sanksyon kont Bank Santral Ris la, yon sanksyon ki ka depase 600 milya dola. Donk kont bank ris la. Donk se deklarasyon ke Washington. Donk deklarasyon, gen anpil deklarasyon Washington ap soti, gen an Ewòp. Kounye a, ann gade prezidan kijan deklarasyon k ap soti Larisi yo. Se dabò prezidan Vladimir Putin ki li menm di konsa ke li kondane pakèt deklarasyon agresiv ke l'OTAN ap fè e li menm li kondane yo e paske li rele deklarasyon sa a deklarasyon agresiv, deklarasyon demeplè. Sa se la pozisyon de Vladimir Putin. Fò n di refijye ikrenyen yo, y ale nan plizyè peyi tankou Polòy, Ongri, Woumani, Mòldavi, e yo anviwon plis pase 368 mil. Lè nou di 368 mil, li ka plis toujou, paske nan moman ke nou gen enfòmasyon pou n vin ba ou l, enben refijye yo kontinye ap pran wout la pou y ale nan zòn kote yo kapab jwenn e pou yo kapab evakye tout sa ki pwoblèm ki genyen nan peyi Ikrèn. Donk, an nou fè yon ti rekapitile pou n di ke premyèman, sot gen 2 gwo otorite nan Inyon Ewòp la ki sot pran lapawòl, se dabò prezidant Komisyon Ewopeyèn nan, an palan de Ursula von der Leyen ki te pran lapawòl, e gen mesye Borrell tou, Joseph Borrell, ki se chèf diplomasi ewopeyèn nan, ki pran lapawòl. Yo anonse ke gon reyinyon k ap fèt la nan yon ti moman la avèk minis afè etranjè ewopeyen yo, ap gen tou reyinyon k ap fèt ant minis afè enteryè ewopeyen, minis afè etranjè ewopeyen yo, tout pou yo kapab fè fas ak kriz sa. Donk, nan moman n ap pale la, enben, sitiyasyon toujou konplike nan vil Kyèv, kote ke, enben, Larisi ap chache pran kontwòl Kyèv, evantyèlman pou antre nan gwo bilding, notamman Palè Nasyonal la, pou yo kapab kapote rejim ikrenyen an. Donk, jiskaprezan, poko gen enfòmasyon, e Washington di l poko gen enfòmasyon tou ki ta fè kwè ke yo ta pran Kyèv jiskaprezan. Donk, sitiyasyon an rete konplike, ou kapab wè de gwo misil ki tonbe sou plizyè kote, moun yo an detrès, sitiyasyon konplike, gon kriz imanitè, kriz imanitè d'une part, epi kriz migratwa tou, ki d'autre part, men sitiyasyon an rete konplike. Lalmay di l ap voye zam, e Lafrans di l ap voye tou, y ap voye asistans, Etazini tou di l ap voye 54 milyon dola asistans imanitè, e voye bay Ikrèn, e Lewòp istorikman ap dispoze voye dè zam, zam letal, zam ki ka touye moun, bay Ikrèn pou yo kapab reziste. Yo salye tout lidè ewopeyen yo salye kouraj, tenasite lame ikrenyèn nan, men yo salye tou pèp la, paske pèp la, y ap fè kòktèl molotòv, yo menm tou y ap eseye kanpe devan agresè a, donk sitiyasyon konplike. Nou deklare la pèmanans e n ap retounen paske gon reyinyon ki pral fèt la nan yon ti moman la an Ewòp ak minis yo, donk n ap retounen pou nou ba ou kisa ki soti nan reyinyon sa avèk minis yo. Donk se an gwo sitiyasyon an jan li ye nan peyi Ikrèn, rete branche, n ap vini. E ou kapab konsilte tout paj nou yo. E nou kapab ale sou Facebook, kote w ap swiv mwen la. Ou kapab ale sou VOA Nouvèl. Ou kapab jwenn nou. Nou sou Instagram, nou sou Twitter. Donk se tout ekip la ki an branl pou kapab kouvri l pou ou. Yè te gen Jean Robert Philippe e gen Sandra Lemaire avèk Fred Kayimit. Yo menm y ap kouvri tout bagay pou kapab gen tout dènye enfòmasyon konsènan gè la. Mwen se Jacquelin Belizaire. N ap retounen petèt nan 2 zèdtan, paske n ap tann ke reyinyon an fin fèt ann Ewòp pou nou vin di w sa ki pase, kisa ki soti. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou fidelite nou. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonsoir et à plus tard.